Bonswa! Kòman nou ye? Kòman nou santi nou? Se ankò Fanmi Limyè Visan ki avanse bò kote nou. Non sèlman l ap toujou remèsye nou, paske nou toujou pran tan, nou toujou pran pasyans pou n kapab swiv evenman sou chanèl sa. Kèlkeswa lè a, nou tande oubyen gade videyo, pa neglije kite yon kòmantè. Pa neglije kite konsèy. Pa neglije kite yon ti pawòl, yon ti memo ki kapab fè kè Fanmi Limyè Visan kontan. Lòt bagay n ap eksprime nou pou n fè n konnen ke sosyete ayisyèn nan te konn plis renmen, men m wè sa trè elaji. Trè souvan, lè gen yon seri de difikilte swivan de pèsòn, gen de moun ki konn ap goumen, trè souvan, mwen wè yo filme, gen moun ki konn arive tonbe, swa endispoze, oubyen viktim, oubyen mouri, oubyen atik de mò. Wè moun yo konn ap filme, y ap chofe. Konsèy pa m pou nou, kèlkeswa evenman k ap pase anfas nou, nou dwe toujou prè pou n konseye. Nou pral gade yon ti videyo la a, kote ke de twa moun wè de mesye dam ap goumen. Yo pa fè ni de ni twa, se bèl anbyans. Jan m ap gade a, se pa nasyon ayisyèn. Men, trè souvan, mwen wè nasyon ayisyèn, trè souvan nan Sendomeng, ap goumen. Mwen wè de mesye ap goumen avèk pèl nan men yo. Lòt la, se chofe l ap chofe, jiskaske lòt la konn pran yon kout pèl nan tèt, oubyen l pran yon lòt kou, kote ke l ka mouri. Lè yo fin pran kou a, byen lòt la viktim nan, e lè a yo separe. Mezanmi, konsèy pa m pou nou. Nou youn ede lòt. Kote ki gen lahèn, mete lanmou, mete lajwa pou nou youn, pou n avanse vè lavan. Konsa, Bondye li menm, li va beni nou. Li va fè kè nou kontan, menm jan nou te kraze divizyon. Paske Dye li menm, li renmen inite. Poukisa nan mitan nou, toujou gen pwoblèm? Toujou gen pwoblèm. Olye ke kote ta dwe gen yon kalmi, nou plis chofe, vin gen dega. Silvouplè, zanmi m yo, lè nou wè frè n ak sè nou yo, frè m ak sè m yo, nan yon ti kont, olye ke nou kapab fè l avanse vè lavan, kalme l pito. Oubyen mete dlo nan dife, olye ke nou mete pay. Zanmi m yo, mwen kontan pou m ba nou konsèy sa a. E ti videyo, pa neglije gade yo, n ap wè dè evenman. Pòte nou byen, babay, babay, a la pwochèn, a la pwochèn, que Dieu vous bénisse.